Mezanmi, sa se yon nèg ki te gen yon kouzen l andeyò. Men kouzen an te vin moute kapital, kote misye gentan gen kay. Misye ap demere kapital. Men lòt kouzen l lan te toujou anvi moute lakay misye, li te ba l sipriz. Men yon bon jou, misye pran nouvèl kouzen ap vin jodi. Men li pa t atann nan lè sa l ap vini. Konsa baryè a frape, men misye al ouvè baryè a, li wè se kouzen an, li kontan. Li ba l lamen, li kontan, paske li wè kouzen l pral demere nan kay la avè l. Li ap mache avè l, l ap pale avè l, mezanmi, gade jan sa ye. Sa bèl lè w gen yon kouzen w ki p ap demere menm kote avè w vin kwaze avè l. Sa se yon gwo kontantman. Gade kòman kouzen an ap mache parapò konnen se moun andeyò li ye. Li pa abitye nan kay avèk seramik. L ap eksplike kouzen an kòman machin manke kraze l parapò konnen kapital la, machin yo, lè y ap kouri, yo kouri san kontwòl. L ap pale avèk kouzen an, gade, kouzen an k ap plonje men l. L ap di kouzen, mwen p ap al deyò a fasil, paske depi m rive la, se anndan m ap rete, paske m pa konprann lari a menm. Kouzen an k ap di l li pa bezwen enkyete l, paske lè l ap soti avè l, l ap toujou montre l kòman pou li janbe lari, kòman pou li mache nan mitan moun. Vrèman vre, l ap moute avè kouzen an. Kouzen an ki pa konprann seramik lan, li pa ka fin mache byen sou li, konnen l glise, li tonbe. Men l kontinye ap pran wout la avè l, toujou ap pran mach la avè l, pou l ale moutre l kay yo. Konsa li rive ak misye, li di kouzen, vini m al moutre w chanm pa w, kote w ap ye, kote w ap rete, kote w ap dòmi, woule kò w. Kouzen an kontan, li kontan. Vrèman li kontan li wè l antre nan yon bèl mezon. Gade kòman li kontan. Men kouzen an ap di l ke dèfwa lè l rete l p ap fè anyen, li mèt fè yon ti chita sou balkon an. Kouzen an ap montre l kòman chanm nan ye, men li menm l ap voye je l dèyè, l ap gad kay la. Waw! Li wè kay la bèl. Gade kòman li kontan rive sou kabann nan. Li rete l ap gad kabann nan. Kouzen an ap pale avè l. Li di, kouzen an di, sa se chanm ou. Ou mèt dòmi layite kò w. Epitou m ap soti, lè w bezwen yon bagay, w a rele m pou m pran l pou ou. Li di kouzen, o, ou menm ki gentan gen bèl kay sa, waw! Tèlman l twouve atè a bèl, li kouche, li lage kò l atè a. Kouzen an di non, leve ou mèt moute kabann nan. Moute kabann nan. Mezanmi gade kote li pral leve kouzen an. Li kontan. Waw! Li kontan mezanmi. Li leve kouzen an anlè. Kouzen an di non, non, non. Non kouzen, atout kouzen an ap ri. Kouzen an di non kouzen, ou pa bezwen leve m. Se fanmi m ou ye. M ou ye kouzen, se mwen menm ki pou ede w. Se mwen ki pi avanse, se mwen ki pou ede w. Wi, l ap danse paske li wè li pral dòmi alèz. Li pral dòmi alèz. Kouzen an di l ap soti. Kouzen an di èske w ap ret nan chanm nan? Li di ann ale. Ann ale, n al pale paske m gen kèk tan m pa wè w. Vrèman vre, li dakò, l ap soti ak kouzen an. L ap soti ak kouzen an, yo pral chita pou yo pale. Gade, gade kòman. Gade kòman li prale avèk kouzen an. Li pa retire valiz la nan do l. Li kite l la. Li chita y ap pale, y ap pale. L ap di kouzen gade kòman mezon bèl. Kouzen ap di, wi, depi w travay konsa. L ap di kouzen, nou gen kèk tan n pa wè. Kouzen an k ap mande l kòman bagay yo ye. Li di wi kouzen, dèfwa lè w plante anba, ou pa menm ka jwenn yon ti lapli. Paske e van, e van ki ap jete ti bagay nou plante yo. Kouzen ap gade, l ap tande sa l ap di yo. Wi, l ap pale ak kouzen an. Li di kouzen, ou te mèt plante kouzen. Tout sa w achte yo kouzen, se kòb pou jwenn. Men l ap pale ak kouzen an, gade kòman l ap pale avè l. L ap eksplike kouzen kòman bagay yo ye anba a. Anba a blanch, anba a blanch. Kouzen ap ri, ap di depi w vin la kouzen w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. W ap manje alèz. Vini m moutre w kòman zòn nan ye. Vini m moutre w Vini m moutre w. Men ou konnen l pa abitye avèk balkon kote pou l gade anba. Li pè, kouzen an ap redi l. Kouzen an di ou mèt vini, ou mèt vini. Waw, gade kote se lè ou pa abitye ale, ale nan pi bèl kay kote gen bèl seramik. Gade kòman l ap rale dèyè l. Li pè, li pa abitye. Kouzen ap di ou pa bezwen pè. Ou wè tout ti kote sa w ap gade yo la. E trè pwochènman m ap mennen w al vizite la. Wi, li kontan. Li di wi kouzen. Li di wi kouzen, m ta renmen ale. L ap pale ak kouzen an. Kouzen an chita. Kouzen ap di tout bèl kay sa yo kouzen. Se wè pou ta wè jan y ap fè yo. Gade kòman l ap gad kay la, gade kòman. Gade kòman l ap gad kay la. Men, li poze l, l ap pale ak kouzen an, l ap pale ak kouzen an. Kouzen an ap di konsa, depi w pa fè m pale, w ap ret alèz. Kouzen, depi w pa fè m pale, ou respekte tout sa m di w, pa gen pwoblèm. Men l santi l twò fatige, l ap pale ak kouzen an. Li di kouzen an m pa santi m alèz. Genlè m pral fè yon ti repoze m. Wi, vrèman vre, li ale pou l al repoze l paske ou konnen e li fè anpil tan nan yon machin, anpil tan ap mache, gad kòman l ap danse. Wi, l ap danse, l antre nan chanm nan. Kouzen an kite l ale. Li chita l ap retire bagay nan pye l vrèman vre pou l ka kouche. Men a tout sa, l pa fin retire l, w ap wè l ap retire valiz nan do l. Li santi kabann nan pa ka kenbe valiz sa l, sa l lage l atè. Waw! Gade se lè ou pa eklere. Gade kòman mesye li met pye l sou kabann nan. Vrèman vre li gon grangou k ap bat li. Li mete pye l sou tab la. Li met pye l sou tab la. Gade kòman li met pye l sou tab la mezanmi. Bagay kouzen an pa renmen. Bagay kouzen an pa apresye. Kouzen an menm di konsa, dat sa, kouzen m antre anndan apa m pa wè l. Vrèman vre kouzen an ap leve pou l al gad sa kouzen l genyen. L ap rele l depi nan wout, li wè l pa reponn. Lè l antre anndan chanm nan, li wè se dòmi l ap dòmi. W ap gade li wè kouzen an ap dòmi. L ap rele kouzen, li sezi lè l rive. Li rive, wi li rive, li wè pye kouzen sou ti tab salon an, li sezi. Wi li sezi, l ap rele kouzen an. Kouzen an tèlman gon somèy, li pa ka tande. Kouzen an k ap vire, k ap detire. Epi kouzen an vin pantan. Lè kouzen an pantan, li sezi paske li sispèk kote l te met pye l la pa t bon. Kouzen an di non kouzen m p ap pran sa nan men w. M p ap dakò kouzen. Paske madanm mwen soti kou l antre, si se li ki te vin wè bagay sa a, l pa t ap dakò kouzen. Li t ap joure w. Men kouzen m p ap ka dakò bagay sa yo kouzen. Genlè w p ap ka ret la kouzen. Li pa dakò, li pa dakò. Li gentan di kouzen an pa dakò, deyò kouzen. Li gentan di kouzen an deyò, kouzen an k ap kriye. Li pran kouzen, pran m non kouzen. Li pran valiz kouzen an, li tire jete. Li di deyò, m p ap ka dakò, m p ap ka dakò, m p ap ka sitire w la ankò kouzen. W ap wè menm kouzen an sa k ap kriye. L ap kriye, w ap wè jan kòman l ap kriye mezanmi. Paske li te gentan konnen kouzen an pral byen viv avè l. Men kouzen an pa ta dwe fè l sa. Kouzen an pa ta dwe fè l sa, gade kòman l ap kriye tou. Men oblije, li di kouzen m p ap ka sitire w. Menm ke m p ap kontan, menm ke sa pa fè m byen kouzen. W ap oblije ale kouzen. W ap oblije ale kouzen, m p ap ka dakò. Paske si w fè m sa, w ap toujou fè m sa la kouzen. W ap wè jan kouzen ap kriye. Sa tris mezanmi. Kouzen an fenk vini li poko menm rete pou jan li te gentan kontan. Jan li pral viv, gade kòman li prale an dezolasyon. Ou menm ou te dwe pale avè l, ou te ka pale avè l. Ou pa t dwe mete l deyò parapò l pa genyen ou fè l ale. Kote kouzen sa ap chita l ap di nèg la fenk vin la m pale avè l. Gade kòman, gade kòman l gentan ap reyaji, m p ap ka sitire l konsa. M p ap ka dakò sa. M di nèg la pa met pye l. M di nèg la men kòman pou l aji, men kòman pou l ye nan kay la. Li gentan ap fè m pale. M oblije mete l deyò, m p ap ka sitire bagay sa. M p ap ka dakò. Men gade kòman mwen ale. Mwen wè l nan chanm nan. Si se madanm mwen ki te vini wè bagay sa, li pa t ap bon. Li pa t ap bon. M oblije fè l ale. Malgre kè m ap rache, malgre m te kontan wè l, Malgre m te anvi wè l, men sa l fè m nan fè kè m pa kontan. M oblije kite l ale. Tout sa m di l, li pa dakò. Kite l ale, gade kòman kouzen an ap pale. W ap wè kouzen an vrèman vre ki ale. Li menm li ret la l ap pale. Ou te ka pale avè l antanke kouzen. Ou te ka pale avè l. Waw! Istwa sa tris. Kouzen an leve l ale, w ap gad lòt kouzen an kote li prale. L ap desann mach la. Kote ou moute avè l la, l ap kriye. Sa se wont. Li wont anpil. L ap di depi w pa genyen, tout sa w fè pa sanble w. Malgre l konnen l antò, men l mande kouzen an padon. Kouzen an pa dakò avè l, gade kòman l ap kriye. Gade kòman l ap soti, l ap pran pòt la. L ap kriye, l ap kriye. L ap kriye men nan figi, dlo k ap sot nan je l, mezanmi. Gade kòman istwa a tris. Konsa pandan l prale, li rankontre avèk yon zanmi kouzen an. Zanmi kouzen an ap mande l kisa l genyen mezanmi. Gade, li ba l lamen, l mande l kisa l genyen. L ap eksplike kouzen an kisa k sot rive l. Men zanmi an ap di l, ou pa bezwen ap kriye, mwen prale pale ak kouzen w lan. Mwen pral pale ak kouzen w lan, ou pa bezwen ap kriye. Men li menm ap di kouzen l lan pa moun. Pou ta wè mòd sa m fè, kouzen m nan gentan mete m deyò pou la premyè fwa m vini. Kouzen m nan se paske li wè m pa genyen. Sa tris, l ap pale ak dlo nan je l. L ap pale ak zanmi an, menm zanmi an pa ka konprann. Zanmi an ap di, kouzen w lan k fè w sa. Non, ann ale, ann ale m al pale ak kouzen w lan pou ou. Li di, non, m p ap rete, m p ap rete zanmi pa m. Sa kouzen m nan fè m nan, m p ap ka rete. L ap kriye, gade kòman l ap kriye, gade kòman l ap kriye. Sa tris. Sa tris mezanmi. Li pa vle rete, li pa vle rete, l ap pale avèk zanmi kouzen an. Men zanmi kouzen an di, ou pa bezwen ap kriye, ann ale. Ou mèt ann ale. Li pase men nan tèt li, li kenbe tèt li, l ap pale avè l. Men li pa vle. Li di non, non, depi kouzen an te gentan fè m sa, m p ap santi m alèz pou m rete. M p ap santi m alèz malgre wout la pa bon, malgre lari a pa bon, men m p ap rete. M p ap alèz pou m rete. Zanmi an pale avè l, tout sa l di l, li pa vle konprann li. Tout sa zanmi an di l, li pa vle dakò. Tout sa zanmi an di l, li pa vle. Li pa aksepte ditou. Se ale li vle ale. Gade kòman zanmi an ap pale avè l trè byen pou l ka konprann. Men li pa janm ka eseye konprann mezanmi. Li pa janm ka eseye konprann zanmi an. Finalman, li di zanmi an, mwen p ap rete zanmi m. M p ap santi m alèz pou m rete. M ap oblije ale. M ap oblije ale. Gade, gade kòman sa ye mezanmi. Sa tris. Wi zanmi yo l ale. Li pa rete. Si e te ou menm kòman sa t ap ye? Istwa sa pou nou tout ki gen kouzen nou ki ap fè nou yon bagay, pale avè l. Se te zanmi w.